M ap salye tout moun ki branche Prince Macklin Show. M ap di yo on gwo bonjou, on gwo bonswa, depan de lè n ap gade emisyon sa ki se Prince Macklin Show. Ou menm ki poko abòne a chanèl YouTube Prince Macklin an, pa bliye abòne a chanèl YouTube Prince Macklin an pou w ka toujou branche show a. Jodi a nou gen ansanm avè nou Trouble Boy Hitmaker, nou konn kiyès li ye deja. M te gentan di w ou konn de kiyès nou pral pale. Rutshelle. Atis la, m ta renmen konnen a ki laj ou kite pise nan kabann? Bon, m pa vrèman sonje laj la, but m sonje m kite l an elemantè 2. Èske w kite bat laponyèt? Non. Ou konn bat fi? Non. Kòm m konnen w se yon atis k ap mennen nan moman an, ou fè bèl mizik, mizik ou yo ap byen mennen. Bon, ou konnen gen anpil moun ki rayi w. Bon, si yo ta fè yon bagay pou yo elimine w, kisa w ap fè? Pral nan peyi m pou yo for sure. Trouble Boy, kisa k te fè w pran fanm nan nan men Roody Roodboy? Diferans mwen, e se li k fòs mwen tou. Sa w fè Roody Roodboy la, si w t ap dekri l an 3 mo, kisa l t ap ye? M panse ke se ipokrizi, trayizon, epi mechanste. Vwazin nan avèk moun ki nan vi w lan, kiyès ou pi pito? Les deux. Nan tout fanm ou frape yo, kiyès ki pi dous? Jiskaprezan, m ka di vwazin nan. Pandan w nan Prince Macklin Show a, si ta gon bagay ou ta renmen fè, kisa l t ap ye? Fè vwazin nan. Lè w t ap frape vwazin nan, kijan w te santi w menm? Kijan bagay yo te ye? Wè, m degaje m. Bon, m naje. Ou degaje w, ou naje, se yon lanmè. Bay vag papa, m kite emisyon an mezanmi. Si nou poko abòne a chanèl YouTube Prince Maclin an, kouri fè sa tande pou w ka toujou branche show a ki se Prince Maclin Show.